sèvitè. Mèsi, ou kapab chita. Nou remèsye le Senyè ki ban nou chans nou avèk ou nan lè sa. Nou di Bondye yon gwo mèsi du fait ke l fè nou gras nou avèk ou. Nou pral pataje la parole de Dieu ke nou jwenn nan 1 Samuel chapitre 2 verset 8. N ap li nan 1 Samuel chapitre 2 verset, an nou li l du verset premye jisko vèsè 8. An nou li l nan vèsè premye jisko vèsè 8. Men nòmalman aksan an l ap mete sur le verset 8. Anne fit cette prière. Mon cœur se réjouit en l'Éternel, ma force a été relevée par l'Éternel. Ma bouche s'est ouverte contre mes ennemis, car je me réjouis de ton secours. Personne n'est saint comme l'Éternel. Il n'y a pas d'autre Dieu que toi. Il n'y a pas de rocher pareil à notre Dieu. Ne prononcez plus des paroles hautaines, que l'arrogance ne sorte plus de votre bouche, car l'Éternel est un Dieu qui sait tout et qui pèse la valeur de toutes les actions. L'arc des puissants est brisé et les faibles ont la force pour ceinture. Ceux qui étaient rassasiés se louent pour du pain, et ceux qui étaient affamés se reposent. Même la stérile accouche sept fois, et celle qui avait beaucoup d'enfants devint flétrie. Verset 6. L'Éternel fait mourir et il fait vivre. Il fait descendre au séjour des morts et il en fait remonter. L'Éternel appauvrit et il enrichit. Il abaisse et il élève. Verset 8, tout moun konnen. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève le faible pour les faire asseoir avec les grands et il leur donne en possession un trône de gloire. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Nou pa vin fè m bagay sa, nou pa di pastè pa goumen avè nou pou nou chante. Amen. Nou di Bondye mèsi pou sa. Alò, sijè a se Bondye kapab. N ap toujou kontinye avèk seri a. Se sa? Bondye kapab. Bondye kapab. E presizeman, le vèsè 7, se yon vèsè m renmen anpil. Vèsè 7 la, paske l trè, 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 trè enteresan. Le vèsè 7. M renmen l anpil, men m kenbe vèsè 8 la pou montre kapasite Bondye genyen. Alò, nan kapasite Bondye genyen, lè n di bò isit la ke Bondye kapab la, vèsè 7 la pwouve nou tout bon vre Bondye kapab. Ou wè sa l di? Li di, Letènèl apovri, se pa sa? E il, ok, an nou kontinye. Li di, il abaisse et il, ok. Sa vle di, ou wè, w ap pale de yon moun ki kapab vre. Y ap dekri la yon moun ki kapab, yon moun ki gen anpil pouvwa, anpil pwisans. Mentnan, m ta renmen kòmanse konsa pou m di ke, lè yo di Bondye kapab, lè yo di yon moun ou kapab fè yon bagay, li depann de fòs ak pwisans moun nan genyen pou l egzekite sa yo di l ka fè a. E dezyèm eleman ki montre yon moun kapab, se lòske l gen mo. Nou la, nou la, jwe a timoun nan pou nou, silvouplè. De eleman sa yo fondamantal pou montre yon moun kapab. 1, lè l gen pawòl, 2, lè l peze, li gen pouvwa pou l peze aksyon l yo, oubyen lè l gen kapasite pou l fè sa l dwe fè oubyen sa l gen pou l fè. Mentnan, tou de atribi sa yo ki montre ke nenpòt moun ou di kapab, li kapab vre, tou de atribi sa yo, yo afilye oubyen yo gen pou yo gen afè a Bondye. Lè mwen menm avè w nou vin di, lè pastè Bob avèk mwen e frè Philippe petèt pral di w menm bagay la, lè nou di w Bondye kapab, nou konn de kisa n ap pale. Paske pou yon moun kapab, fòk moun nan li peze pawòl li, fò l gen pawòl, fò l gen mo donè, e dezyèm eleman, fò l gen pwisans degzekisyon. Mentnan, Letènèl li gen pawòl, paske nan Jeremi chapitre premye vèsè 12, la parole de Dieu dit, Bondye di, m ap veye sou sa m di pou m fè l jan m di l la. Sa vle di, se Bondye se yon Bondye de pawòl. E la parole de Dieu klè pou l di, sa bouch li di, li fè l ak men l. Se ke Bondye, li mete anpil aksan sou pawòl li. Lè Bondye pale, e se youn nan rezon fè m ta renmen di avèk kèk byeneme k ap tande m la, si Bondye fè w yon pwomès, ou mèt kwè ke l ap egzekite l. Paske nous avons un Dieu ki konnen kòman pou l kenbe sa l di. Lè Bondye fè Abraram yon pwomès, nou konnen sa k ap pase yo. Pwomès ke Bondye fè Abraram nan, anpil tan pase. E anpil nan nou, petèt m wè de predikatè k ap kritike Abraram. Men m ta renmen moun sa yo fè yon ti reflechi. Yon moun ki fè yon pwomès, plis de 25 an anviwon ap pase sou li, li pa janm fèt. Se ke ou ka imajine w, si w ta nan plas misye, petèt ou te ka anvi gen ti devyasyon an. Menm bagay la. Paske lè Bondye pwomèt Abraram, Abraram ap kite lakay paran l. Abraram kite lakay paran l ozanviwon de 75 yo. Men lè Abraram gade l wè 99. Se pa yon jwèt non. 98 rive 97, 99. La, lè Sara vin pale nan zòrèy li, lè sa Abraram sede. Sa vle di fò w wè tan Abraram pran, l ap pasyante pou pwomès la egzekite. Fò w reflechi ak sa tou. Byeneme, m ta renmen w konprann ke lè Bondye resi vin kot Abraram, li sonje Abraram nan, l vini. Paske lè Bondye di yon pawòl, li gen kapasite sa l di a pou l toujou sonje l. Menm si w wè gen moman Bondye pwomèt ou yon bagay li poko fè anyen, sa pa vle di Bondye bliye sa l pwomèt ou. Petèt Bondye ap tann yon tan, tan sa a se tan sa a yo rele selon la parole de Dieu tan favorab la. Paske, tande m byen frè m ak sè m yo, nan Bib la gen de tan yo pale de yo. Yo pale de chronos, anpil nan nou konn sa, lè nou ap fè, m kwè, nevyèm ane, lè n te Ayiti, lè n ap etidye tèm sa a, m kwè uityèm ane, lè n ap pale de la chronologie. Yo pale de chronos grèk, de chronos ki siyifi tan, chronologie se l'étude des temps, se ladan nou jwenn kalandriye yo, lendi, madi, janvye, fevriye, etsetera, etsetera. Sa se le chronos. Men, gon kote tou la parole de Dieu pa pale sèlman de la chronologie, yo pale tou de sa nou ta ka rele le kairos. Kairos la, ou ka jwenn li sitou pou byen sène sa m ap di a, lorsque la parole de Dieu ansenye nou sou mesye ki te malad bò pisin nan depi 38 ans. Le kairos se le temps de la révélation ke ou jwenn pou soti nan yon sitiyasyon byen espesifik. Paske w ap wè lè Jezi parèt sou mesye a, Jezi pa kesyone l kòmsi konbyen tan w gen bò isi a, èske w gen moun pou depoze w. Jezi pa mande misye kesyon sa a. Lè Jezi parèt sou li egzakteman, men kisa Kris di, Veux-tu, èske w vle geri? C'est alors que mesye a rantre nan detay ke mwen avè w nou konnen yo. Men Jezi pa t mande l detay. Jezi di èske l vle geri, tou senpleman. Misye di, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine. Chak fwa dlo a ajite, gen yon lòt moun ki vin anvan m, li depoze. Men Jezi pa mande misye tout bagay sa yo. Li sèlman di l, veux-tu être guéri? Paske, tande, men kairos la. Jezi kòm la revelasyon pou gerizon misye a, zye misye pa fikse sou gerizon l. Zye misye pa fikse kote pòt ouvèt la ye pou li a. Ki kote ou konnen zye l ye? Pisin nan. Pou ki rezon zye l sou pisin nan? Se nòmal paske depi la nuit des temps, se la l wè tout moun ki vini yo geri. E poutan, misye, tan pa l la, se pa nan pisin pou misye geri li menm. La revelasyon reyèl, se li menm ki anfas misye a. E se li ki mande misye, veux-tu être guéri? Lè Bondye fè pwomès yo, youn nan bagay w ap bezwen sezi nan pwomès Bondye yo, se le tan oubyen la revelasyon ki a dan la pwomès. Paske tout sa Bondye pwomèt nou, gon tan espesifik, sa nou rele, mesye politik yo rele momentum ladan l. Gon momentum w ap bezwen veye, sa fè tout kretyen ki pa aprann sezi momentum, yo an reta. Paske gon moman Bondye, gon moman se moman pa w li ye. E se youn nan rezon ki fè w ap wè mwen m gon tanperaman lè m antre la si w ap obsève m. Lè m vin legliz la m konn m ap vin pase 2 zèdtan la, mwen fokis sou 2 zèdtan m nan, pwen. Ou konn pou ki rezon? Dèfwa, se yon kantik nan sèvis la k pa w. Dèfwa se pandan pastè ap Bob ap fè anons la, gon pawòl li pa t menm ekri l kèlkepa, epi l di l, epi se pa w la sa. Li pa ni nan mesaj la, li pa ni nan adorasyon an, men se pandan yon moun ap pale, gon mo l di se mo pa w la. Se sa k fè, lè w vin la a, w ap bezwen bay anpil atansyon pou konprann ke le temps de votre révélation, oubyen tan pou w sòti nan yon sitiyasyon byen espesifik, se Bondye ki detèmine sa, men ou menm yon grenn bagay ou bezwen fè, se veye momentum nan. Veye okazyon pou sezi l la. Tande m byen, frè m ak sè m yo. L'omnipotence de Dieu. Paske lè m di ke Bondye kapab, se yon moun ki gen pouvwa e ki gen pawòl. E si ou vle konprann sa nou rele Bondye kapab la, w ap bezwen entegre l'omnipotence de Dieu pou byen enbi de li, pou byen sène l, e lè sa w ap konprann sa sa vle di lè ou di Bondye kapab. Bondye kapab, paske mo a menm omnipotans, pastè Bob te pale deja sou li, m ap just pase sou li. L'omnipotence de Dieu, gen de mo ki tradui l, se omni epi potenta. De mo sa yo ki tradui l. Omni ki siyifi tou, potenta ki siyifi pouvwa, pwisans. Se de mo sa yo ki tradui l. Lè yo di l'omnipotence de Dieu, se yon Bondye ki gen tout pwisans. Tande m byen, se pa yon Bondye ki pwisan sèlman, non. Se yon Bondye ki gen tout pwisans. Sa vle di tout pouvwa ak pwisans yo nan men l. Se sa k fè w ap wè Jezi gen yon pawòl li pral di, lè l fin egzekite tout sa l gen pou l egzekite, li pral anlve nan asansyon l, li di, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Lè yo di ke Bondye nan omnipotans li, se ke Bondye gen tout pwisans pou l fè sa l vle. Pou moun li vle, jan l vle, kote l vle, nan lè l vle. Se yon Bondye, lè l deside fè yon bagay, li pa bezwen konsèy. Li pa bezwen tcheke moun pou l mande favè. Li ka fè sa l vle, nenpòt jan l vle. E gen moman, byeneme, lè n di Bondye ka fè sa l vle pou moun li vle a, gen nan nou ki chita la a, si Bondye t ap mande moun sa pou l fè pou ou, ou pa t ap gen bon ripòt. Èske legliz la la, en? Souke kò nou, wi. Èske nou la? Èske doksa la, en? Si Bondye t ap bezwen tande sa moun ap di pou l fè yon bagay pou l t ap pase. Tande non, Pastè Bob, si m vle fè yon bagay pou frè Ketèl, sa w panse menm si m ta fè l pou li? Bon, frè Ketèl, bon, anfèt, se yon sèvitè vre, men. Lè Bondye vle fè yon bagay pou ou, li pa bezwen tcheke moun pou l fè l. E gen bagay Bondye fè pou ou, m te di sa bò isi a yon lè wi. Gen bagay Bondye fè pou ou, li pa fè l paske w priye. Èske nou la, en? Gen bagay Bondye fè pou ou, e pa paske w priye. Tande m byen. Gen bagay Bondye fè pou ou sèlman akoz de non l li fè l. Ah, donk sa pa la. Donk sa pa konprann tou. Li nan Bib, wi, sa m di w la, Sòm 23. Tèks la di, il me conduit dans le sentier de la justice. Akoz de kisa? Akoz ou priye. Men se akoz de son nom. Gen bagay Bondye fè, e pa paske w priye. Gen bagay Bondye fè, e pa paske w vin la w ap adore. Men gen bagay Bondye fè akoz de non l. Se pou non l menm w ap site nan bouch ou a. Li fè l akoz de non l. Paske gen kote Bondye pa kite w tonbe, se pou sove onè non l ki nan bouch ou. Gen moun Bondye pa kite ri sou ou, se akoz de non l. E m vle di w yon bagay nan lè sa a, ke Bondye w ap sèvi a, l se yon Bondye kapab. E m ta renmen w gen konviksyon sou sa. Menm si l fè nwa sou wout ou, Bondye kapab. Menm si bagay la pa parèt jan w te swete l la, Bondye kapab. Menm si tout moun ou te devan yo prèske al kite w, Bondye still kapab. E Jòb pral eksperimante la capacité de Dieu nan Jòb 42 vèsè 2. M panse se yon vèsè anpil nan nou konnen. Jòb di, m te konn tande pale de ou. Ah non, mentnan m wè l. Mon œil t'a vu. Jòb gon kote, Jòb, mete vèsè sa pou mwen frè Philippe. Jòb 42 vèsè 2. Jòb gon kote, Jòb di, gade, anyen menm, anyen, absoliman anyen, pa enposib pou ou. E pa gen anyen ki ka bloke pwojè ou yo. Jòb ap temwanye de la capacité de Dieu. Gade avèk mwen. Li di, je reconnais que tu peux tout. Tradiksyon ki nan men m nan, ou konn sa l di? Li di, je reconnais que tout est possible à toi. Sa vle di, wè Bondye, byeneme. Tande byen sa m ap di w la. Gen bagay lè Bondye poko fè l, se pa paske l pa kapab. Gen dwa se poko moman pa w la. E se youn nan rezon ki fè m ta renmen bay yon konsèy a yon zanmi k ap tande m. Soyez patient. Èske donk sa la, hein? Soyez patient. Gen bagay lè Bondye poko fè l, se pa paske l pa ka fè l. Byeneme, tande, gen moun ou wè k ap kwense w, l ap kwense w, y ap kwense w. Petèt y ap kwense w pou yo ka deklantche yon bagay ke ou menm ou pa vle deklantche. Gen moun k ap nwi w, se pou l ka deklantche la puissance de Dieu nan vous, wi. Bondye kapab. E m santi gon desizyon gon moun k ap pran nan espas la. Li gen pou l pran l. M vin di l non. Piga l pran desizyon. Bondye voye m di l, jan w wè bagay la, li still kapab. E desizyon an se yon desizyon konpwomi li ye. Se yon konpwomi ou pral fè. E lè w gade l, ou analize l, ou konn tande mesaj bò isit la, ou wè li pa fin twò dwat a 100%. Bondye voye m di w pa pran l. Li kapab. E l ap fè sa w bezwen an. E lè l fè l, w ap ka vin temwanye sa l fè a. Men si w ale nan linye sa, si w antre nan pòt sa, Bondye di m pou m di w, ou p ap ka vin temwanye. Paske temwanyaj ou ap mele. Bondye kapab, byenneme. M sonje lè m ap priye pou mesaj sa a, m ap priye, Bondye di m pou m vin di Adoc sa, li kapab. Menm si w wè bagay yo ap chavire, li still kapab. E m ta renmen konviksyon fèt sou sa maten an, ke Bondye, a, demwazèl la tounen. Demwazèl la tounen. M ta renmen konviksyon fèt sou sa maten an, byenneme, pou konprann ke se pa sitiyasyon w ap travèse yo ki retire anyen nan kapasite Bondye. E m ap ba w yon konsèy, pa redwi Bondye ak pwoblèm ou. Bondye pi fò ke sa w ap travèse a. M ta renmen m gon doxa k bokou plis aktif avè m wi. Bondye pi fò ke sa w ap travèse a, pa mezire Bondye avèk sa w ap travèse nan lavi. Paske Bondye pi fò pase l. E se paske l pi fò pase l ki fè l ka rezoud li pou ou. Bondye kapab. E m di sa tout tan, gen moman lè m santi m bare twòp, m di Bondye malgre jan sa ye, m konnen w kapab. Malgre bagay yo parèt difisil, men m konnen w still kapab. Malgre tout moun vle al kite w, men met nan tèt ou ke Bondye toujou kapab. Jòb di, gade, pa gen anyen ki ka anpeche w nan pwojè w yo, paske w kapab. E la parole de Dieu ansenye n, byeneme, non sèlman Job konfime ke Bondye kapab, men David ban nou yon konsèy sur la capacité de Dieu. Gade sa David di nan Sòm 24. Nan Sòm 24, vèsè 7 a 8, Bondye pa sèlman kapab, kòmsi nan moman soufrans ke n ap travèse pou l mete nou deyò, men Bondye tou, li kapab dans les moments de combat. E gen moman difisil n ap travèse, se paske Bondye kapab nan batay yo ki fè jodi a, gen nan nou k chita a de pye nou la, a de men nou. Se paske Bondye kapab. Gon aksidan ou te fè, si Bondye pa t kapab, ou t ap pèdi menm ou men. Men pouvi ke Bondye kapab, ou soti san w pa blese. Se paske Bondye kapab, byeneme. Gen kote petèt ou rantre, ou pa rantre pou soti. Ou pa menm konnen si w ap ka soti. Men paske Bondye kapab, li mete w deyò san w pa konnen sa l fè l mete w deyò. Men l still mete w deyò. Bondye kapab. Se pou kretyen nan Doxa konnen Bondye kapab. Bondye kapab, byeneme. Nan Sòm 24, vèsè 7 a 8, li di, Portes, élevez vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Epi yo pral poze kesyon, li di, Qui est ce roi de gloire? L'éternel fort et puissant, l'éternel puissant, voilà le roi de gloire. Dans nos combats, il est capable. Dans nos situations difficiles, Bondye still kapab. Lè wout yo ak baryè yo fèmen devan nou, pa gen chemen pou nou pase, Bondye kapab. Lòske pwoblèm yo ap ravaje fanmi yo, ravaje nou nan vi pèsonèl nou, Bondye kapab, byeneme. Sa fè otè a klè pou l di, gade, nan tout sikonstans, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Bondye kapab, byeneme. Bondye kapab. E se pou sinyal sa a pase antre nou, pou ke nou chak ki la konprann, pa gen anyen k depase mesye sa a. Pa gen anyen k ka depase Bondye. Lè Bondye deside l ap fè. E sa fè talè a m te voye yon mesaj ba ou, m ta renmen w byen kapte l, se pou pasyan tann Bondye. Pasyan tann Bondye. Sitou moun ki apèn vini yo, m ap di nou sa, pasyan tann Bondye. N ap jwenn anpil moun k ap vin rale nou, mete nou nan bagay nou pa dwe antre. Y ap di nou tout kalite koze, kòmsi pou n soti tèt nou. Y ap pale avèk nou sou Etazini, y ap ban nou kont manti nou pou anfoudwaye nou. Men depi se Bondye ou apiye sou li, an verite ou ka bite, se vre, men ou pa ka tonbe. E menm si ou ta tonbe, menm Bondye sa gen kapasite pou leve ou. E pa gen moun menm k ap sèvi Bondye, m renmen otè sa k di pawòl sa, poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye epi pou yo soti wont. Menm lè yo ta imilye, menm lè fanmi yo ta voye yo jete, menm lè sosyete ta lage yo nan wout, men Bondye y ap sèvi a, li gen kapasite, se la wi kapasite a, li gen kapasite pou leve yo. Gen jan lavi chifonnen w, se sèl Bondye ki ka repase w. Mwen m vin di w si w pa konprann sa, lavi pa m se yon temwanyaj ke Bondye kapab. E si m ta pase mikwo avèk kèk nan nou pou n pale, egzistans nou se yon prèv ke Bondye kapab. E si n ta mande manman nou, nou menm ki jèn, mande papa nou jan nou fè la lè n te piti, maladi n pase, se, gade, egzistans nou vle di ke Bondye kapab. Gen moun menm si w wè l pa di w anyen lè l wè w, men yon soupi nan kè l li bay. Paske li menm ki konn sa l fè pou w pa egziste. Men pouvi ke Bondye n ap sèvi a se yon Bondye kapab, pouvi ke Bondye n ap sèvi a pa konn bay piyay, se yon gwo gadyen n genyen, li pa pran gòl a men, li pa pran gòl òje. Lè nou genyen n nan bak nou, n pa pè tanpèt. Pandan ane a pral fini an, m vle di w sa, menm si pwojè w te genyen yo pa reyalize, men Bondye still kapab. Tout sa w te vle fè pou ane a, ou pa gen chans fè yo. Menm mwatye ou pa reyalize. Men kite m aprann ou yon bagay. Bondye kapab, wi. Èske w konnen Izrayèl pase anviwon 400 zan dan lesklavaj? Anviwon 400 zan, y ap fè l travay san sòld, san yo pa peye l. 400 zan, y ap fè yon pèp travay bourike, san lajan. Yo mouri nan fatige, nan travay di y ap travay. Epi an yon jou sèlman. Legliz la nou la? On grenn jou sèlman, Izrayèl piye tout Ejip anvan l ale. Èske nou konnen? Se pa sèlman Farawon ki mouri avèk sòlda yo ki mouri nan lanmè. Ejip pa gen richès ki rete ankò non. Gade, pou pèp la sòti, Labib di tout Ejipsyen nèt di, gade, kite peyi a ban nou pran sa n gen bezwen. Labib di Izrayèl piye Ejip, epi l soti. Tande, 400 zan san yo pa peye l, Bondye fè l, Bondye rekonpanse l nan yon jou. M vle w konprann ke petèt pandan tout vi w ou ka redi, ou ka bourike, petèt pandan tout vi w yo pa konprann ou. Men si Bondye vle rekonpanse w nan yon minit. Se sa fè m ap di w piga w fè betiz pou anyen. Pa fè betiz pou les choses de la terre. Lè Bondye, sa fè m ap ankouraje w, sa w ap fè pou Bondye a, fè l byen. Lè Bondye ap rekonpanse w nan yon segonn sèlman. Epi van an vire. Mwen m ta renmen anonse w pou m di w, e pa paske w pa konnen l non. Sa m ap di a, e pa paske w pa konnen l non. Pou m di w, pou l byen rantre nan tèt ou. Lè w wè bagay yo pi difisil, se challenge w ap bay Bondye. Ou konnen Bondye renmen, Bondye renmen sitiyasyon konplike. Gad sa Jezi fè. Jezi nan zòn nan, yo di Laza zanmi l malad. L al pi lwen. E m ta renmen di w, sitiyasyon pa w la, li poko konplike ase pou l challenge Bondye. E se sa k fè w wè Bondye tade sou li konsa. Pandan w ap di, Seyè, m pa kapab ankò, men challenge la poko ase pou Bondye. Jezi te tou prè zòn nan, l al pi lwen. E sètalò, lè yo voye di l Laza mouri. Epi li di, ann tounen. M vle w konprann ke w ap sèvi yon Bondye, dèfwa sitiyasyon yo se okazyon pou l ateri tout sa l ye. Legliz la konprann sa m di a? W ap sèvi yon Bondye, sitiyasyon konplike w yo se yon okazyon. M ta ka di se yon pis daterisaj pou ke la toute puissance de Dieu ateri. E lè l ateri, e pa pou ou sèlman. Lòt moun ki, menm si yo rayi w, y ap temwanye sa. Wè entèl? Bondye avè l. Yo poko di sa nan travay ou? Èske legliz la la, hein? Ah, mwen m pa santi legliz la. Yo poko di sa kote w ap travay? Entèl vre, bon, mwen m pa twò renmen l, men. Men. Piga w panse se yon men moun nan fè w kado, non. Li pa fè w kado, se li k konn, e li k konn sa k aprè men sa. Li fè ase. Men moun ki la a, li pa yon pitimi san gadyen. Li gen yon zye k ap veye sou li. Menm si w pa wè l gen pèsòn avè l, eseye atake l pou w wè. E lè sa w ap wè kiyès ki kanpe nan do l. Tande byen, yo atake vil la, yo sène vil la. Epi kòmsi Elize anbarase, Elize antrave, ansèkle. Lè sèvitè a parèt deyò a, gad sa l di. Li di, Mèt, jodi a pa gen asòti de la, yo pran nou. Twòp sòlda, twòp nèg byen antrene, ansèkle vil la. Elize di, gade, Seyè, ouvri zye misye pou misye wè yon bagay. Sa ki avè nou an pi fò pase sa w wè deyò a. M ta renmen anonse yon nouvèl nan lè sa a. Sa ki avè w la pi fò ke sa k ap nwi w la. M vle w konprann sa. Sa k ap met dlo nan zye w la, li pi piti ke sa k avè w la. Bien-aimé, dans le psaume 33, le psaume 33, verset 9, se yon bèl sòm, wi. Psaume 33, verset 9, li anonse m yon bagay. Frè Philippe pwojte l pou mwen, m fè pèp la, se pou nou li yo avèk mwen, pou nou ka wè. Lè yo vin di nou Bondye kapab, e gen kote ou fè betiz la menm, se pou w rann ou kont, se pa paske w pa t konnen Bondye kapab, men se yon chwa w fè. Se yon chwa w fè. Sòm 33, vèsè 9. Men sa l di. Èske nou la? Gade anlè a pou nou wè. Car il dit, e kisa? Et il ordonne. Men Bondye nou tout kapab la. Ou wè sa tèks la di? Car il dit. Bondye just pale, sa l di a rive. Li òdone, epi sa k pa t egziste a vin egziste. M ta renmen anonse yon bòn nouvèl avèk yon zanmi k ap tande m la. Petèt sitiyasyon nan gen moun ki pale deja ladan l. Men mentenan, à partir de ce moment, Letènèl gen mo pa l l ap di. Paske le texte me dit, car il dit, Bondye gon bagay pou l di nan sa. Konbyen moun ki dakò pawòl sa a? Konbyen moun ki konnen ke Bondye gon pawòl pou di nan sitiyasyon pa l la? Tèks la di, car il dit, et la chose arrive. M konnen gen nan nou ki chita la, nou gon nouvèl n ap tann, nou gon bagay n ap tann, nou gon garanti n ap tann, nou gon bagay n ap soufri pou li lontan n ap tann li, men ce matin, car il dit, et la chose arrive. Li pa sèlman di non, il ordonne. Sa vle di li pase lòd. Lè w di yon bagay, ou ka di l, yo pa pran l o serye. Men lè w òdone yon bagay kòm chèf, e m ta renmen anonse w, dekrè a sòti deja. Dekrè a pibliye nan syèl la deja. Letènèl a ordonné quelque chose en ta faveur. M ta renmen di w nan lè sa a, fè kè w kontan. Car il dit et la chose arrive, il ordonne et elle existe. Gen nan nou ki chita la, Bondye ap fè yon bagay li poko janm fè depi latè egziste, akoz de ou sèlman. Se menm Bondye ki te la yè a, li still egziste. E se li w ap sèvi. E m ta renmen di w ke lè Bondye di, e m santi gen yon moun ki chita la, Bondye di m pou m di l, li gen yon bagay l ap di nan dosye pa l la. Ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, l ap di sa l gen pou l di a. E l ap di l, l ap di l an favè w. L ap di l, l ap kontredi tout sa yo di sou ou deja. Paske gen bagay yon moun di sou ou, l sanble avè w tèt koupe. Gen bagay yon moun di sou ou, gade, pa gen dlo k pou lave w. Gen jan yon moun detèn ou, ou mèt chache depi se klowòks ki egziste ou pa ka klin. Men tande m, apati de maten an, car Letènèl dit et la chose arrive. Li gen kapasite pou l ranvèse tout sa moun te di sou ou. Se sèl Bondye ki konn klin moun. Dayè, gen bagay yon moun mete w ladan l, ou p ap ka soti. Il dit et la chose arrive. Lè n di Bondye kapab la, se moun sa n ap pale w de li. Il dit et la chose arrive. E m santi gen yon bagay k ap rive pou yon zanmi k bò isi a nan fen ane a. 31 desanm, gen yon bon temwanyaj k ap bay bò isi a. Li gen dwa pa nan espas sa a, men kote n prale a, zòrèy nou pral tande yon bon bagay. Ainsi parle l'Éternel. Car il dit et la chose arrive. Il ordonne et elle existe. Gen moun petèt se yon gerizon y ap tann, men ce matin l'Éternel dit et la chose arrive. Il ordonne et la chose existe. Ke Bondye fè yon bagay li potko janm fè pou ou nan fen ane a o non de Jezi. Ke Bondye fè yon bagay li potko janm fè pou Doxa nan fen ane a o non de Jezi. Ke Bondye fè yon bagay li potko janm fè nan fanmi ou an nan fen ane a o non de Jezi. Ke Bondye fè yon bagay li potko janm fè nan dosye a nan fen ane a o non de Jezi. Car il dit et la chose arrive, il ordonne et qu'elle existe. Bondye gen posibilite pou l chanje dezè yo an yon lye ki fètil. Li gen posibilite pou l chanje vale de Baka an vale de Beraka. Se Bondye l rele, byeneme. Tout sa ki enposib pou ou, yo posib pou Bondye. Dayè, tout sa k fè tèt ou gwo, se jwèt li ye pou Bondye sa. Bondye kapab. Ou ta renmen di sa avè m? Di Bondye kapab. Gade, rale sitiyasyon nan, di sa. Di Bondye kapab. Gade, di sa pou ènmi k ap tande w la. Paske lemonn dè tenèb ap tande w. Di sa, di Bondye pa m nan, li kapab. Epi lè w fin di sa pou tèt ou, gade yon moun bò kote w la, di l, èske w konnen Bondye kapab? Èske w konn sa? Èske w konn sa? Èske w konnen Bondye kapab? Gade l nan zye pou l di l sa. Di l, èske w konnen Bondye kapab? Car il dit et la chose arrive. Bondye kapab. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan, Bondye kapab. Gon bòn nouvèl k ap download. Fè kè w kontan. E m ap mande tèt mwen, èske l pa fin download? Fè kè w kontan. Letènèl kapab. Bondye k chita anwo nan syèl la kapab. Bondye k te fann lamè wouj la kapab. Bondye k bay pèp li manje nan dezè a kapab. Bondye kapab. Siye dlo nan zye w, Bondye kapab. Defi sa, montay sa, m vin di w, Bondye kapab. Pa mezire Bondye avèk ti bagay sa w ap travèse a. Bondye kapab. Desepsyon w ap pran nan lavi ki fè w ap mande tèt ou, Seyè, èske m pa pitit ou? Ou still pitit li. Li still ka chanje sitiyasyon. Apa m sot di w pandan 400 zan, yo fè pèp la travay pou granmesi en un seul jour. Une seule journée. Bondye ranvèse bagay yo. Bondye kapab. Bon, si se mwen ki te ou, lè m ap resevwa mesaj sa a, m t ap fè kè m pi kontan. Pandan tout jounen an, m t ap gen yon rejwisans anndan m pou m di tèt mwen, a, Bondye konnen m la. Li di m li kapab. E depi Bondye voye di w l kapab, se ke tren an an mach. A, legliz la pa konprann. A, legliz la pa konprann vre. Wè, wè, yo ban m yon mantalite batis la vre la. Se bon batis la, donk sa ye wi. Gade, depi Bondye voye di w l kapab, se ke tren an derape deja. E lè tren an derape, ou konnen, se pa fasil non pou l kanpe nan wout. A destinasyon l prale a, se la l prale. Kite m di w yon bagay, tren an derape deja. Bondye kapab! Gen moun ki gen 10 an kanpe sou wout ou. Gen moun ki panse jan w ye a e konsa w ap mouri. Men gade, m gen yon bòn nouvèl pou ou, ou p ap mouri konsa. Si Bondye sispann Bondye, w ap ret konsa. Si Bondye sispann domine nan syèl la, w ap ret konsa. Si Bondye pa gen kontwòl latè, bagay la ap ret konsa. Men depi Bondye gen kontwòl latè, li gen kontwòl anba tè, li gen kontwòl syèl la, an verite, vle pa vle, wè pa wè, dakò pa dakò, sa yo pa vle wè a, se li y ap wè. Bondye kapab. David montre nou ke l kapab. Tèks la di, il ordonne et elle existe. Nan 1 Samuel chapitre 2, nou sot li talè a, tèks la di konsa ke, w ap wè du verset 4 au verset 7, pou Bondye montre l kapab, li ba yon demonstrasyon. Bondye pa yon nèg k ap fè show up. Se pa sa l ap fè. Men gade, gade, gen moman lè Bondye vle pou pitit li, Bondye konn pèdi tèt li pou yon grenn pitit li. Bon, Penina k ap nwi Àn, anmède malerèz la. Epi Bondye pral fè yon demonstrasyon pou Àn. E lè Àn pral fè priyè nan 1 Samuel chapitre 2 a, Àn gon seri de bèl pawòl Àn ap deklare, du verset 4 au verset 7. Mwen te di w vèsè 7 la se yon vèsè m renmen anpil. Li di, Letènèl fè elve, sa vle di li vin a moun an dinite. Men konsa tou si l vle, li rabese w. E lè m wè, lè m li pawòl sa a, dènyè fraz nan vèsè 7 la, lè m li l, ou konn a kisa l fè m sonje, Pastè Bob? Nebikadneza. Fraz sa a fè m sonje Nebikadneza. Nebikadneza, poko gen yon nèg ki pwisan sou latè tankou mesye sa a, non. Se tout, prèske tout latè, wi, mesye a ap gouvène. E pou li menm, w ap wè, lè misye gen tandans l ap pale, li toujou konprann ke pa gen moun anlè tèt li, non. E l pwisan vre. Men gon bagay misye bliye, tout pwisans li genyen an, se Bondye k òdone sa. Li bliye sa. Nebikadneza konn ap pale avèk twa jèn Ebre, ou konn sa l di? Li di, m pral lage nou nan founèz la. M ap wè ki dye ki ka vin retire nou nan men m. Ou wè se yon nèg ki pa respekte moun. Ou wè se yon moun ki pa konnen gen moun sou tèt li. Gon kote misye rive, lè misye fin konstwi Babilòn, Babilòn, li tèlman byen fèt, byen konstwi, lè l ap pale de Babilòn, l ap gad mèvèy la, li di, Babylone la grande, que j'ai construite de ma propre main. Epi pandan misye ap deklare bagay sa a, nèg ki gen tout pwisans la pase misye yon tabòk. Tande, tande byen. Imedyatman misye fin pran kou a, Labib di misye fè 7 tan nan raje, l ap manje zèb. Kounye a, ann nou ale. Èske moun ka manje zèb pou l viv pandan 7 an? Paske sistèm dijestif ou, li pa menm avèk sistèm dijestif bèt la k ap manje zèb la. Men pou Bondye montre se li k Bondye a, misye fè 7 tan nan raje, ap manje zèb raje, ap manje raje. E ou konn sa k pi dwòl la, frè pa m? Twòn nan, pa gen moun ka monte sou li. Lè yo di w Bondye kapab, ou panse se yon jwèt? Ok, pa gen moun sou twòn nan pandan 7 tan. Poukisa pa gen yon moun ki ranplase l? Poukisa konsèy minis yo k rete a pa fè yon konsèy dè minis pou yo di non, nou pa wè wa a, an nou ranplase l? Pa gen pyès moun ka oze fè bagay konsa. Pou ki rezon? Paske lòd la, moun ki te dwe bay li a, li pa òdone l. Ou imajine w yon peyi fè 7 tan, m di l jan Labib ekri l la, pa gen pyès wa ladan l. Wa a nan raje, ap manje zèb. Poukisa w konnen? Se l nan abese a. Misye mete tèt li nan yon nivo l pa ye. Bondye abese l. Bondye pa sèlman abese moun, men Bondye leve moun tou. Èske n konnen Bondye leve moun tou? Bondye leve moun yo bliye nan fanmi yo. Gen moun nan fanmi n yo bliye l. E Bondye still leve l. Lè m pran egzanp David, c'est un oublié de la famille. Se yon moun yo bliye nan fanmi n. Imajine w, yon seremoni de si grande importance k ap fèt pou tout fanmi. E anvan Samyèl vini, Samyèl voye nouvèl bay mesye a, li di, rasanble tout pitit ou. Tout pitit ou nèt dwe la. E sa k ap fèt la, yo konsène tout pitit ou. Poukisa David pa la? Èske se paske David pa konsidere kòm bon pitit oubyen l pa reprezantab? David pa reprezantab, sa k ap fèt la pa konsène l. E si yo t ap chwazi yon wa oubyen seremoni moun a soulye sa a, tankou jan yo pral fè bankè a, seremoni sa a pa pou moun a sandal. David c'est un homme à sandales. E l ap fèt pou nèg ki gen bon prestans tankou Eliab. Tankou nèg lè w wè yo, aparamman, menm Samuel twonpe sou mesye a. Lè misye parèt, Samuel di, Oh, le roi est ici. E Letènèl di, Non, frè m, ou gade sou aparans, sou sa k frape zye, men mwen, se pa sa k frape zye m gade, m gade sou sa k frape kè. Sa vle di, lè n ap di w Bondye kapab la, Bondye konn pran sa k pi ba a, epi l monte avè l pi wo. E li pran sa k pi wo a, lè l vle, li abese l. Se yon Bondye, yon bon maten ou ka leve nan peyi sa a, ki se yon gwo sivilizasyon, tout lemonn konn sa. Si Bondye vle fè w pase nan peyi sa a, pou gran, e m ta renmen kote w chita ou met sa nan tèt ou. Sitou sa yo jèn yo k al lekòl, met sa nan tèt nou. Ak Bondye, nous ferons des exploits. Pa gen moun ki apiye sou Bondye pou l tonbe. Pa gen moun ki apiye sou Bondye, menm si l tonbe, pou l pa leve. E pa gen moun ki vle gran ak Bondye pou l pa reyisi. Paske tèks sa di, avec Dieu, nous ferons des exploits. E Bondye pa gen sitiyasyon menm. Bondye se yon toutis, li konn tout bagay. Èske nou konnen gen anpil nan nou, petèt, mari nou pa konn kriye nou nan nwit? Pafwa w ap plere, pafwa ou gen yon doulè, pafwa ou gen yon bagay k ap nwi w. Tout moun ap dòmi nan kay la. Men ou menm, ou pa ka dòmi. Paske w ap kalkile, w ap panse. E dèfwa moun nan je l klè nan 1 è, li jwenn ou chita. Je l klè nan 3 zè ankò, li jwenn ou chita. Li mande tèt li kilè w dòmi. Men m ta renmen di w yon bagay, piga w bay tèt ou twòp pwoblèm, ou bay tèt ou twòp pwoblèm. Pa bay tèt ou tout pwoblèm sa a. Tout sa w pa ka sipòte, depoze yo sou do Jezi. Li gen kapasite pou l pote yo. Depoze sou do Jezi tout sa w pa ka sipòte. Lè w santi ènmi an ap bouskile w twòp, tounen rega w vè li menm. Dans le psaume 34, men sa pawòl la di, lorsque nou tounen rega n vè nou, vè li menm, nou reyone de jwa e vizaj nou pa kouvri avèk lawont. Bondye kapab, byenneme. Malgre w ap kriye, Bondye still kapab. Malgre w ap panse, anpil nan nou petèt nou panse, afòs n ap panse nou pèdi pwa. Men m ta renmen di w, nan mitan detrès yo, nan mitan sitiyasyon difisil yo, Bondye toujou vle manifeste pwisans li, manifeste sa l ka fè. Bondye kapab, byenneme. Dayè, ou menm, ou se yon mèvèy ki montre Bondye kapab. Gade jan w fèt. Gade, menm si y ap fabrike sistèm, wobo, lòt bagay, men lòm menm se yon konplèks. Lòm menm, lòm menm, syantifik yo pa ka konprann bagay sa a. Kapasite Bondye mete nan lòm. Dayè, lakreyasyon se yon mèvèy ki pwouve ke Bondye kapab. Nou pale deja de liberasyon le pèp Ejip, le pèp Israël en Égypte. Li montre ke Bondye kapab. Lè w pran jan pèp la soti an Ejip, gen 10 gwo dye an Ejip. Depi w site yo, tèt ou dwe atè. Pou Bondye mete Izrayèl deyò an Ejip. Men sa l fè, li kraze dan tout gwo, 10 gwo dye sa yo ki te gen an Ejip. E sa fè l frape Ejip de 10 gwo plè ki fè Farawon pa ka reziste. La a, l ap pwouve pwisans li. Non sèlman an Ejip, li pwouve pwisans li, Bondye pwouve pwisans li tou atravè lavi d'Elizabèt. M pral di yon bagay, byenneme, petèt ou te aprann oubyen ou te konnen deja. Men pou moun ki pa t konnen l yo, m vle aprann yo sa. Èske w konnen Elizabèt pa nan laj pou l anfante? Lè y ap pale de Elizabèt, yo pale de lavyèy. Lavyèy vle di yon granmoun. Granmoun ki pa gen manstriyasyon ankò. Lè yon moun vyèy, lè yon moun antre nan laj sa yo, sa vle di li pa ka fè timoun. Dayè, pou fè timoun, fò w ovile, fò w gen manstriyasyon, règ chak mwa. Elizabèt, se yon vyèy dam li ye. Men paske Bondye vle, san manstriyasyon an, san règ la, m pa konn sa l fè. Bon, si l ka met si l ka met Jezi nan vant Mari, kisa l p ap fè? Elizabèt oblije anfante pou l fè Jan Batis non tout konnen an. E pa bliye tèks ke nou sot li talè a nan 1 Samyèl la, Àn li menm ap pran pa l nan men yon sèten Penina. Epi Bondye pral deklare, Bondye pral siyen, deklare, Bondye pral dekrete, Bondye pral pran dekrè pa l la nan syèl la. Li pral di dezòmè, lè Àn ap pale la, Àn ap pale avèk tèt li. Li di, dam sa a ki te esteril la, ki pa t ka fè pitit la, Kòman ou konnen Bondye fè bagay la? Li anfante sèt fwa. Sa vle di Bondye gen kapasite pou l chanje lye ki arid yo an lye ki fètil. Bondye gen kapasite, byeneme, pou l chanje fènwa yo an limyè. Se Bondye li ye. Pa gen anyen ki ka depase l. E sa m ap di w la yo, si w pa ta vle kwè m nan tout sa m ap di la yo, gen plizyè moun, si w ta vle mande yo, lè w rive nan syèl la, w ka mande yo. Mande David anfas Golyat, si Bondye pa t kapab, si l t ap soti. Di David eksplike m si Bondye kapab. Frè Kenel rete avèk tout pastè bon Bondye kapab. Eksplike m sa. Lè w rive anlè a sonje mande l sa. E l ap eksplike w, l ap di w devan Golyat. Si Bondye pa t kapab, m pa t ap soti. Paske mesye sa a, 1, li se yon jeyan. 2, li se yon pwofesyonèl an matyè de gè. Se yon moun ki konn l'art de la guerre. E David sa l te ye? Sèlman yon gadyen. Sèlman yon bèje. Men, paske Bondye kapab, David gen yon pawòl li deklare m renmen. Jodi a, m ap koupe tèt ou. E m ap bay kò w aux oiseaux du ciel. Lè l di l ap koupe tèt li a, sa k nan men misye? Fistibal. Èske yo konn koupe tèt moun ak fistibal? Non. David, par la foi, wè epe k nan men Golyat la, se pa l li ye. Lè m di w Bondye kapab, tout sa Bondye ka deside sou vi w, ou menm w ap bezwen yon kapasite pou sezi yo. Bondye kapab. Si w wè deblokaj, se sa l ye. Si w wè lavi, se sa l ye. Si w wè lajwa, se sa l ye. Si w wè gerizon, se sa l ye. Paske Bondye w ap sèvi a, li ka fè tout bagay. Pa gen anyen ki enposib avè l. M pral fini, men m ta renmen rantre sa nan sistèm ou anvan m ale. Anyen pa enposib ak Bondye. M pa konn kiyès petèt ki gen yon sitiyasyon konplike e sa fè dèzane. Men anyen pa enposib ak Bondye. Mwen di w Bondye kapab. M mande w, m di w al mande David lè w rive nan syèl la, men m ta mande w mande 3 jèn ebre yo pou w wè. Bondye still kapab. Y ap eksplike w Bondye kapab. Bon, si m ta renmen w mande w, m ta di w al mande Danyèl dans la fosse aux lions. L ap eksplike w ke Bondye kapab. Si w pa ta vle kwè mwen a pastè, bon, ou ta di a mesye sa yo pale anpil y ap fè. Nan priyè w, oubyen lè w rive anlè a, di m gen kesyon sa a pou mesye sa yo. Èske Bondye still kapab, Danyèl? L ap di yes. Dans la fosse aux lions, lyon yo te grangou. Men paske Bondye kapab, olye lyon yo dechire m, yo oblije pwostène pito, y ap jwe avè m. Paske la présence de Dieu te la. Gen yon temwanyaj ki nan lari a, anpil moun ap bay, mèt temwanyaj la ap bay li toupatou. Ou kwè m pa ta pataje l avè w? Yo eksplike ke gen yon mesye ki malad. Misye entre la vie et la mort. Men misye poko kòmanse fè ti mye non, men pafwa l gen ti konesans sou li. Li ka wè moun e dèfwa l pale tou. Men pandan misye kouche, misye se sèvitè de Dye. L ap mache ak Bondye fidèl. E se youn nan rezon k fè m ta renmen di, wè ou menm ki chita la, tout tan ou wè w ka sèvi Bondye byen, tout tan ou wè w ka mache ak Bondye byen, tout tan ou ka bay Bondye bagay de kalite, adorasyon de kalite, priyè de kalite, bon moman de kalite ou ka pase avè l, pase yo. Ou konn pou ki rezon? Paske ou pa konn kilè fènwa ap bare w. Fènwa pa sèlman lamò non. Fènwa konn pèdi konesans ou an koma pandan plizyè mwa wi. Epi dèfwa y ap poze kesyon, y ap mande paran w sa pou yo fè, èske yo mèt retire machin nan? Ou pa konn kilè fènwa ap bare w. Fènwa ka bare w sou I-95 nan yon aksidan wi. Ou pa konn ki kote fènwa ap bare w. Sa fè lè w vin la a, si w t ap pale a moun nan nan lakou a, lè w antre la a, ou konnen w de la prezans de Dye. Bay Bondye bagay de kalite. Konbyen moun ki dakò pawòl sa a? Bay Bondye bagay de kalite, ba l adorasyon de kalite, ba li louwanj de kalite, fè de priyè de kalite, epi lè w nan sitiyasyon difisil, l ap ba w delivrans de kalite. Tande m byeneme. Yo rapòte, istwa rapòte, mèt temwanyaj la bay li toupatou, anpil, petèt anpil nan nou tande l. Epi pandan misye kouche nan sware, epi yo rapòte ke nan tèt kabann misye, li remake gon moun, enfimyè k ap vin kote misye nan nwit la, li remake gon mesye k kanpe nan tèt kabann misye. L ap gade l. E pandan l ap gade misye, epi enfimyè a di, non, lè sa a, ou pa t la a pandan jounen an, se pa lè sèvi, se pa lè vizit li ye, sa w ap fè la a? Sa w vin chache la a? Se pa lè vizit. Kòman sekirite fè kite w rantre? Ou pa gen dwa rantre nan lè sa a. Se pa lè yo vizite moun. Sa w vin chache la a? E mesye a dezole, li regrèt, epi l ap pran wout pou l sòti. Men, anvan misye kite pòt la, e yo rapòte ke enfimyè a di misye, lè zye l klè, ki moun pou m di k te vin wè l? Paske e pa lè vizit nou wè w la a. Si w la a nan lè sa a, se si ke petèt ou gen yon lyen de parante avè l. Lè misye leve nan dòmi, kiyès pou m di k te vin vizite l? Li di, di papa l te pase wè l. Demen maten, enfimyè a, menm enfimyè la, pase pran misye, yo pral fè yon tès oubyen yon egzamen, m pa konnen, yo pral fè avèk misye. Li met misye sou chèz woulòt paske misye pa ka mache. Epi l ap pouse misye. Men li raple l bagay la. Li di, gon moun ki te vizite w yè swa, wi. Lè m mande l kiyès li ye, li pa vle ban m idantite l, men li di m sèlman, lè zye w klè. Si w ta, li di si ou ta mande kiyès li ye, lè zye w klè, lè w mande w sa, di l se papa l ki te pase wè l. Epi mesye a di, men tande, papa m mouri lontan? M pa gen papa, papa m mouri lontan. E misye rann li kont ke se pa sèlman papa fizik li gen, men l gen Bondye kòm papa l. Li gen le Tout-Puissant kòm papa l. Papa l te pase wè l. E yo rapòte nan menm moman an, misye leve sou chèz la. Maladi l te genyen ki fè l pa t ka mache a, tout bagay rezoud. Ou konn pou ki rezon? Paske papa l te pase wè l. Le Tout-Puissant te pase wè l. Mesye gwo ponyèt la te pase wè l. Nèg anyen pa enposib pou li a te pase wè l. Nèg lè w ap kriye gen kapasite pou l seche dlo nan zye w la te pase wè l. Mesye k konn leve defi a te pase wè l. Tout sa doktè pa ka fè, mesye sa a ka fè l. Tout sa moun pa ka fè pou ou, mesye sa a ka fè l. Gon otè k chante l di, tout sa papa m pa ka fè, Bondye pa m nan ka fè l. Tout sa fanmi pa ka fè, Bondye ka fè l. E m espere e m deklare sou vi w ke Bondye pase wè w nan tout pwisans li. Si l te pase wè Abraram nan Jenèz chapitre 18, li ka pase wè w tou. E lè l pase wè w, l ap deplwaye zèl li. Gade, m santi m ta di w sa, lè Bondye pase vizite w, l ap deplwaye zèl li, l ap souke zèl li. E lè l souke zèl li, ènmi k tou pre w yo, y a gen pou yo tonbe devan w. Y a gen pou yo tonbe devan w. Ènmi k soti pou anviwone w yo, an verite, o non de Jezi de Nazarèt, y a tonbe devan w. Otè a deklare pou l di, Tu me poussais pour me faire tomber, mais L'Éternel m'a secouru. E otè a deklare ankò pou l di, Ils m'environnèrent comme des abeilles, mais au nom de L'Éternel, kisa donk sa ap fè? Au nom de L'Éternel, kisa donk sa ap fè m mande? Au nom de L'Éternel, kisa donk sa vle fè? Ou gon gwo Bondye nan bak ou, pinga w ezite, pa bay tèt ou pwoblèm, pa bay tèt ou danje, Bondye w la kapab, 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 li resisite moun mouri deja. Lè m di w l kapab la, l kapab. Li mache sou dlo deja. Lè m di w l kapab la, l kapab. Li fann lamè wouj deja. Lè m di w l kapab la, li kapab. Li mache, gade, Bondye fann lanmè, epi l fè Izrayèl pase a pye sèk. Bondye kapab. Bondye ka fè w pase kote w pa t espere pase. Bondye ka fè w rantre kote w pa t espere. Ayayay! Bondye ka fè w travèse kote w pa t espere travèse. Mwen vin di w, menm si bagay yo difisil, Bondye kapab. Bondye kapab. Bondye kapab. Pandan m ap fini, m ta renmen w di sa avè m. Bondye pa m nan kapab. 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 Voye mesaj la ale ba yo. Bondye pa m nan kapab. Voye di avoka a sa. Bondye pa m nan kapab. Di medsen an sa. Bondye pa m nan.